dans ses œuvres avec ce titre PPP W, triple PW, très bien interprété par Eder Stanis, dit Pipo. Pipo, ki sot très bien interprété mizik sa, ki sou dènye album en date de la formation musicale Klass. Album sa ki gen pou tit My Painkiller, avèk yon sous-titre ki se Dwat pou vini. Ou qu'en est-il de l'album de Klass, mesdames, messieurs, après sa sortie, n ap raple ki te sòti, je crois que c'était le 13 avril, la formation musicale, le 13 novembre, désolé pour ce lapsus, Klass ki te sòti album sa, je crois que c'est leur quatrième album studio, yon album ki te sòti aprè plizyè tan ke anpil fanatik, anpil konsomatè, anpil moun ki renmen mizik, anpil moun ki renmen konpa, yo t ap tann Klass sòti yon album. E Klass, li lage album nan, medam, mesye, yon album dayè ki disponib tout kote, ou ka al tande li. Pa egzanp, ou ka moute sou Spotify trankil, epi ou al tande album nan, ou ankò moute sou Apple Music, monte sou Deezer, monte sou YouTube Music, Amazon Music. Ou kapab tande album Klass la ki disponib, e ou kapab al tande. Donk, My Painkiller, se non album nan sa, men pou moun ki konnen yo, yo gon sous-titre ki se, kòman ti sous-titre la di ankò? Dwat pou vini. Dwat pou vini. Donk, album nan disponib. Se yon album, nou ka di, ki dire 8 è de tan 14 minit. Plizyè bèl mizik grave sou album sa. E ou kapab al tande li san pwoblèm, medam, mesye. Non, pa 8 è 14 minit kanmenm, hein. Non, se twò, se twò, se twò, se twò, se twò, se twò, se twò. Donk, antouka, album nan disponib, ou kapab al tande. Kòman album Klass la ye, kòman sa ye, e pou le moman, an tèm de rezilta, èske se yon album ki mache? Èske se yon album ki pa mache? Ki mizik ki hit sou album nan? Ki mizik ki detache l sou album nan? Donk, se de kesyon que l'on se pose à chaque fois gon album ki sòti. Donk, done yo la, done yo disponib, ou kapab gen aksè avèk done yo san pwoblèm. An gwo, nou ka di ke l'album de Klass, wi, album nan dire 1 è de tan 4 minit, li gen 13 tit sou li. Li gen plizyè featuring, dont Wyclef Jean, Kenny Haiti, Rutshelle Guillaume, Tafa Mi-Soleil, Master Bwen, e ki chante sou album Klass la, medam, mesye, al tande album nan. Donk, album nan sòti, fò nou di w ke Klass se yon djaz de referans, pa gen manti nan sa. Lè w di Klass, li di sa l vle di a. Se yon djaz ki gen moun k ap mache dèyè l, ki gen fanatik k ap mache dèyè l. Donk, ces 10 dernières années, ou ankò, e plis, Klass li fè yon sòt de, pa yon revolisyon, men Klass li kanmenm kreye yon fanbase ki ase solid nan endistri mizikal la. Men youn nan pi gwo pwoblèm ke anpil moun ki ap obsève mizik ka di de Klass, w ap di Klass se yon djaz k ap byen jwe, y a pas de doute là-dessus. Se yon djaz ki konn kòman pou l kenbe fanbase li, pa gen manti nan sa. Se yon djaz ki kapab fè de bèl evènman, y a pas de doute là-dessus. Men Klass, nan tout egzistans li, li gon pwoblèm de akouche de mizik ki hit. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, dènye album Klass la, jiska prezan, on peut rien dire. Ou pa ka di gon mizik ki hit sou album sa. Ou ka di tou senpleman, se de bèl konpozisyon mizikal, men pa gen yon hit vrèman sou album sa. Lè m di pa gen yon hit la, pa gen yon mizik jodi a la ou ka di c'est la musique de référence de cet album. Ok? Lè album Zafèm nan sòti, tout moun te wè ke gen mizik Le Plein an k t ap fè lòbèy. Te gen mizik Dlo Dous la k t ap fè lòbèy. Ok? Gen de hit nou ka site la, m ka menm al nan Klass pou m ba w yon gwo, de mizik ki fè gwo bri, gwo hit. You Don't Want Me, à l'époque, le premier album Klass te sòti. M ap marye, dezyèm album Klass. Sa di, se sa ki hit la. Se yon mizik ki mache anpil, e kote lè w rive yon kote, ou pa bezwen chante l, fanatik yo ap chante l pou ou. Se klè. Men nan katriyèm album Klass la, pa gen sa. Pa gen yon mizik ke n te ka di c'est le hit de l'album, ou ankò c'est le méga hit de l'album. Ou pa ka di sa sou album Klass la. Men, ann nyanse trè rapidman, se yon trè bèl album. Men gen lòt kesyon n te kapab poze fanatik. Èske Klass se yon djaz an reyalite ki bezwen mizik it pou l kontinye mennen, pou l kontinye mache. Mwen, m toujou di sa, Klass fè albòm jis pou fè petèt fanatik plezi, men jodi a la si Klass ap mennen, se pa albòm nan k sòti a la k fè l ap mennen. Se pa albòm Klass la ki fèk sòti a la ki fè l ap mennen. Lè w gen Klass ki gen tout pakou sa an 10 an ki pa janm an bès, li trè enpòtan pou nou di l. Plis ke 10 an menm, li pa janm an bès, se pa mizik sèlman ki fè sa. Se pa pwodiksyon yo fè nan estidyo ki fè sa. Se fason yo jere djaz la, la gestion du groupe, fason yo vann tèt yo au niveau de la communication, du marketing, fason yo pèfòme, la performance, les performances live. Donk se ansanm de paramèt sa yo ki ka bay yon djaz gon sètèn durabilité dans le temps, yon sètèn régularité dans le temps. Et c'est le cas pour la formation musicale Klass ki rive pandan ces dernières années rete youn nan djaz ki beaucoup plus konsistan. E albòm ki sòti a la, menm si l pa t sòt albòm, li t ap toujou rete parèy. Li t ap toujou rete parèy. Pa gen manti nan sa. Donk se de gwoup ki konn kòman pou yo jere tèt yo atravè le tan, ki konn kòman pou yo jere biznis la. Yo konn biznis la trè byen. Sa vre, wè mesye sa yo? Yo konn biznis sa trè byen. E dayè, dayè, tout moun nèt ki nan biznis la gen bon rapò avèk mesye. Lè m di tout moun nèt nan biznis la, sa di se yon endistri mizikal ki kreye e nèg yo metrize kòman, kòmsi tout konpatiman endistri a nèg yo metrize l. Ok? Nèg yo metrize tout konpatiman endistri a. W ap wè Klass pa ane, e li gen, kòman m te ka di sa? W ap wè, w ap wè schedule li, li anpil. Sa di, li konn kòman, li gentan, an fèt, la pou le moman, m si e sèten Klass gentan konn ki kote l ap jwe an novanm. Li gentan konn ki kote l ap jwe an desanm. Petèt menm li gentan konn ki kote l ap jwe ane pwochèn menm. Paske, èske se albòm nan ki fè sa? Non, m pa kwè. Se yon gwoup ki gon fan base, e pwomotè a li menm, sa l ap chache, bon, mwen ranje mikwo mwen, paske, oh shit. Wi, sa, oh, ok, that's good. Pwomotè a, sa l ap chache, se yon djaz ki kapab mennen moun, e Klass li ka fè sa. Donk, albòm Klass la, medam, mesye, kèlke mwa aprè sòti li, oken hit, ou pa ka siyale ankenn hit sou albòm sa, menm si nou rekonèt ke gen anpil mizik, gen anpil potansyalite, men Klass, li pa gen yon albòm ki hit. Èske sa enpakte djaz la? Je pense pas, men m panse ke yo te ka fè mye. Si yo te fè mye, petèt yo te ka pote yon plis pou yo, yo te ka atenn d'autres marchés, yo te ka atenn d'autres territoires, paske fò nou di jiska prezan gen de teritwa Klass poko vrèman gen yon menmiz e yon chita sou teritwa sa yo. Ok, pa egzanp, Ozanti, Giyàn, m panse Klass li gen yon pakèt travay pou l fè. Yon pakèt, yon pakèt travay pou l fè. Fò l fè yon pakèt travay nan fason li ap jere e vann e tèt li kòm djaz. Epi, m panse egalman ke Klass sipoze tande moun petèt ki pa fòseman an favè li. E pa sèlman moun k ap di, ah, djaz la ap mennen, se mwen k ap mennen. Non, non, non. Fòk li, kèlke pa, tande moun ki ap kritike djaz la tou. E konsa w pwogrese. Ou pa tande sèlman moun k ap di w sa bon, sa bon, sa bon. Laplipa de moun k ap di w sa bon yo, se paske ou peye yo pou yo di sa bon. Yo p ap janm ba w verite paske yo pa vle blese w. Men fòk ou fè yon dyagnostik de tèren an avèk objektivite pou kapab avanse sou pwochen pwojè ke djaz la gen pou l sòti. Featuring yo pa reponn, malerezman. Pa gon featuring ou ka di ki te Kenny Haiti, bon, nou wè ke se, malgre le fèt ke misye se yon hitmaker li ye, li pa fè gran choz sou album Klass la, Rutshelle Guillaume, sa pa mache twò byen. En gros, je pense que la formation musicale Klass, album sa, li pa yon gwo, gwo kokennchenn reyisit pou djaz la. Se yon album ki bèl, men se yon album tou ki pa pote, kòm m te ka di la, gran choz pou djaz la. Nou pral tande, medam, mesye, yon lòt djaz ki sòti album. Epi n ap retounen tout swit. Cadillac Bedjine, nou pral fè analiz sou Sou dènye albòm yo a, èske sa mache?